Bitcoin, valè prensipal cryptocurrency Bitcoin depase lè on Bitcoin pou 10 000 dola e li nivo ke l pa ye depi mwa jen, Bitcoin repase lè 10 000 dola e efektivman te rive jiska 10 300 dola se lendi maten, donk ki vin mete bokou plis valè pa rapò o dola ameriken. Natirèlman, nou konnen Bitcoin monte desann. Bitcoin lanse pa Satoshi Nakamoto apre 2008, apre kriz finansyè la, te vin kòmanse prèske san valè, jouskaske l vin pase 1 dola pou on Bitcoin, pi 10 dola pou yon Bitcoin, apre l pase a 1000 dola pou yon Bitcoin, e prèske 4000 dola ke l te rive, e l te rive jiska 17 000 dola pou yon Bitcoin an 2017, epi vin gon koreksyon, li te retonbe a 4000 dola disi mwa fevriye, mas ki sot pase la, e pou kounye a, l remonte jiska 10 000 e 10 300 dola. Avèk yon tandans ke li kapab pran valè avèk tout dola e ki ap enjekte nan ekonomi global la e sitou avèk mache Forex la, foreign exchange, e sa ke nou rele mache chanj, foreign exchange ke nou kapab tradui pa mache chanj. Valè lò tou a la hausse, lons lò a 1938 dola e deja moun k ap swiv mache lò a nan mond lan di ke lons lò kapab rive a plis pase 2000 dola. E natirèlman nou konnen ke lò rete valè nimerik nan ekonomi an, te gon moman tout ekonomi, ebyen, e sitou lajan yo te baze apati de lò, epi ou vin jwenn 1973, rapidman, dola ameriken an, ki prezidan Nixon pran desizyon kounye an pou pa tache dola ansanm avèk lò, kounye an vin genyen to flotan, epi lons lò ki te kòmanse dabò a 19 dola, epi ki vin pase a 100, 200 dola nan lane 2000, epi l te rive jiska 1700 dola an 2007, epi l te vin bat retrèt, epi kounye an l depase jiska lè 1938 dola, e nou, selon sa n ap swiv, jan mache a prale la, li kapab depase lè 2000 dola. Nan nivo mache petwolye a, baril petwòl la lendi maten a 41 dola 12, 41 dola 12, nou kapab wè ke pri petwòl la rete un peu stab pandan lè 3 dènyè semèn, otou de 40 e 41 dola. Nan nivo mache boursier a, Dow Jones Industrial Average, prensipal plas boursière de New York, a 26 469 points, le Nasdaq à 10 383 points et le SP 500 à 3215 points. Natirèlman, anpil moun ap tann fen mwa jiyè, pli presizeman se vandredi, semèn sa a e semèn pwochèn, pou ke nou wè chif de kreyasyon danplwa, kòman sitiyasyon djòb la ye nan ekonomi amerikèn nan. Natirèlman, pou mwa jen an, li te ala, te gen anpil djòb ki kreye akoz de reouvèti lan. Kounye a, avèk kowonaviris yo ki repati a la hausse, anpil kote refèmen. Donk, nou pral wè reyalite mache a avèk chif ke Département du Travail ap pibliye vandredi k ap 8, vandredi k ap 7, 7 out a 8 è 30 nan maten, tankou chak premye vandredi di mwa, ebyen se yon enfòmasyon ki enpòtan pou moun k ap gade pèspektiv kote ekonomi global la prale apati de baz ekonomi amerikèn nan. Nan nivo mache chanj, yon ewo a 1 dola 17, ewo ap pèdi valè pa rapò o dola, yon ewo a 1 dola 17, ou di mwens dola ap pèdi valè pa rapò a lewo, paske kounye a ou bezwen plis dola pou yon ewo. Epi pa rapò o dola kanadyen, dola ameriken an fè 1 dola kanadyen 33. Kounye a, pa rapò a goud la, nou konstate ofisyèlman ke Bank Santral la konfime ke dola, to mwayen dakizisyon an depase lè 120 goud, li otou de 120 goud 32. To de referans, ki se to mwayen, kalkil mwayen pondere ant pri dacha e pri de vant, li otou de 118 goud 35, pri dacha a 118 goud e pri de vant a 120 goud, e semèn ki sot pase la an mwayèn, lè nou kimile nonb, volim de dola ki achte ou vann pa bank yo epi divize l pa nonb de jou daktivite, li te rive otou de 7 milyon de dola. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a, pou se lendi, lendi 27 jiyè. Roosevelt Jean-François du Réseau de l'information économique BizNews.